Bonjou, bonswa tout abòne nou yo depandan de moman ou kote nou pral gade videyo sa. Ebyen jodi a men bon manje lakay rantre lakay nou avèk yon ti videyo ki trè senp. Kisa l ye? Se kijan ou kapab prepare yon remèd pou ou menm ki gripe e si timoun ou gripe tou oubyen mari w gripe nenpòt moun nan ki gripe kòman ou ka prepare l pou li. Ok. Jan nou ap gade la se pa yon, e pa yon pil bagay li ye. Sa n ap gade la, se kòman m pral fè l, se avèk zonyon epi 2 grenn sitwon. Se pa fòseman pou pran 2 grenn sitwon, ou kapab pran yon grenn tou. Ok. Sa, epi sa se yon sik pou nou mete l. Ou menm ki genyen siwo, siwo myèl, ou kapab mete l tou. Men si ou pa gen siwo myèl, se sik la ou genyen, ou kapab mete sik la. Ok? Kòm mwen menm se sik mwen genyen, e ke siwo myèl mwen fini, mwen ap fè l avèk sik la. Ok? Men lè w fè l avèk siwo myèl la, li ankò pi bon ke sik la. Ok? Ebyen, Kòman n ap fè l? Mwen pral kale zonyon an. Se pa konsa m ap annik mete l. M ap kale zonyon an. Lè w fin kale zonyon an, epi w ap blende l. Ok? Blende w ap blende l la, ou p ap mete dlo. Ok? W ap jis kale zonyon an epi w rache l piti piti. Aprè, ou mete l nan yon blendè. Kòm nou wè m gen blendè a la. Ok. Sa se blendè a. Epi, apre sa, m pral blende l. Lè m ap blende l, mwen p ap mete dlo. Ok. Lè m fin blende, kounye a se ji zonyon an m ap pran. Ok. Nou pral wè kòman m pral fè l. Mwen pa vle fè videyo a twò long. Mwen pral kale zonyon an epi mwen pral blende l. Aprè, lè m fin blende l, m ap tounen pou m kapab montre nou. Ok? M pa vle fè videyo a twò long, n ap retounen. Dakò? La nou wè, mwen fin blende l. Nou wè? Kounye a la, mwen pral koule l. Ok? Avèk kisa pou nou blende l? Se avèk sitwon an. Ok? A sitwon an pou nou blende l. Dakò cheri m yo, nou pa mete dlo. Mete yon kantite sitwon jis pou li ka blende avè l. Ok? Kounye a la, n ap koule l. Ok? Ok, kounye a la nou wè m fin koule l, kounye a la m pral mete yon ti sik ladan l. Se pa anpil sik. Ok. Remèd la fini la tou. W ap fè sa chak maten. Ou ka fè yon kantite, epi w mete la, ou mete nan frijidè pou bwè tanzantan. Se chèche w ap chèche grip ou p ap jwenn. Ok, pa neglije fè remèd natirèl sa. Ok, zanmi m yo. Ebyen, se ti videyo sa mwen te pote pou nou, m ap toujou pote pou nou. Mwen swete ke nou te renmen l, nou pataje l bay yon zanmi nou, yon fanmi nou, yon moun ki pwòch a nou menm. N ap rankontre nan yon lòt ti videyo ankò. Babay! M ap di mèsi a tout abòne m yo ki te pran tan yo pou yo gade videyo yo. Nou di nou mèsi pou sa. E m ap di tou si ou nouvo sou chèn nan, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Mwen di nou mèsi, mèsi, babay, a la pwochèn.